Baww! Kòman nou ye fanatik rap kreyòl, kòman nou ye fanatik Wendy King, si w son vrè chinwa fè m wè W anba videyo a. Epi pa bliye abòne, pataje, like, kite yon kòmantè pou w kapab di èske w pare pou fete avèk King nan 3 mas. Nou konnen depi chinwa lage ap gen kouri. Sou nòt sa m tou voye di moun ki pat byen yo aranje nou. Paske nèg sa depi l lage, sa m ta di ankò, rap kreyòl reveye. M renmen bay respè ak nèg ki fè efò. Mesye ann pa tann se lè rapè a ale pou n ap di misye te bon. Wendy se youn nan nèg ki konn kòman pou l karese rap, kòman pou l met lirik nan bouch rap. Mesye ann apresye sa rapè a fè. Se youn nan nèg tou ki konn kijan pou l fè kè fanatik li kontan. Tande sa, ou ka fanatik Blaze One, ou ka fanatik Fantom, ou ka fanatik Mechans-T tou. Men, tanpri, pa inyore bon kalite atis la gen lakay li. Silvouplè, mwen envite nou al gade ti bout videyo sa pou n ka kontinye viv èv atis la. Mèsi, a la pwochèn. Yeah, nigga. Yo, Roger. Magic Touch. Yo, Roger. M ap byen vire, nèg yo jalou. Men gwosè bouda madanm mwen, mwen jalou. Li tankou an nan zotèl, men nèg yo jalou. Chak jou madanm ou nan DM mwen, w ap fè jalou. Très twò fre, yo jalou. M twò fre, nèg yo jalou. Tout moun W anlè pou m fè yo jalou. Men ekri an ap gade w, oswa ou fè l jalou. Madanm ou ap gagare, bwa tous.